M gentan santi l pa fè w byen. Se youn nan rezon ki fè m fè videyo a la, pou m di w, eskize m cheri, e pa tout nèg. Di m nan entèvyou an, di m nan entèvyou an kòman sa te vin repete bagay Rutshelle la. Men kijan l te ye, Sajès. So, se, ou konprann? Se bwè m, se bwè m t ap bwè, n ap bwè. Ok. Ou konprann non? Men, se yon bagay m di papa Sajès, m pa renmn ret sou sa m di a non. Paske m tèlman gen bagay enpòtan, m plis bagay pale de bagay men an. Ok, ok, ok. Se yon bagay, ou konprann, ou konnen lè w ap fè yon show, lè w ap fè yon show nan zye moun yo, kòmsi fòk show moun yo bèl, men erè a tou, erè a sot nan mwen. Ou konprann Sajès? Erè a sot nan mwen. Se wè m moute sou entènèt m di yo, so eskize m, eskize m tout moun, so se pa fòt mwen. Ou gentan mande eskiz, ou gentan mande eskiz. M lage l sou rezo. M se yon nèg ki respekte moun. Ou konprann non? Sa pa vle di m pè moun non, paske nan geto m leve, ou konprann non? Men m al lekòl, sajès, m respekte moun. Ou konprann? M kwè yon sèl fwa mwen avèk dam nan wi menn. Men ou konnen, m just lage pawòl la nèk lage konsa, yon sèl fwa m sonje mwen a dam nan, se mwen k wè l li pa t menm wè l menm. Ok, an nou ale, an nou ale rapid. Kòman w fè, kòman w fè ou te vin avèk kesyon Rutshelle lan menm? Èske se yon kesyon yo te poze w ouswa se ou menm ki lage l brèfman nan entèvyou an? Bon, jiska prezan sajès m pa ka pase m pa al gade entèvyou an, m fin fè l m pa al gade l. Ou konprann frè m, m pa ka konn si se yon kesyon yo te poze m, m pa ka konn si e mwen ki te tonbe nan sijè a. Ou konprann frè m? Pase m t ap bwè tou sajès. Ok ou t ap bwè. Pandan w t ap bwè w ap vibe. Ok. Pandan m ap bwè a m ap vibe. M ap vibe, m ap chante mizik. Ok. Èske Fredlin, èske Fredlin pa t gentan wè ke w ap vibe se pa nan yon moman enpòtan pou te fè entèvyou sa? Konprann? E bon, entèvyou a te gen pou l te fèt depi lè m fenk sot andeyò, m fenk sot geri. Kounye a la, nan demen si entèvyou a vin fèt, men nan demen si Dye vle, m tèlman kontan paske m gen lontan m pa t vin lakay mwen. M te oblije ap koule, m te oblije ap koule yon ti alkòl, frè m. M t ap koule yon ti alkòl, m ap bwè, ou konprann non? Ok. M ap koule yon ti alkòl, m ap bwè, epi tou, nèg ap pale, ou konnen, men entèvyou, ou konprann non, nèg ap, misye di m konsa, so, entèvyou a, mete plis blag ladan, w ap wè gen yon pakèt kote ki gen blag ladan, mete plis blag. Kounye a, m jis fin pran l pou yon blag, ou konprann non? Pandan n ap pale epi tou bagay, epi m ap chante tou, men epi lè m gade m wè moun yo vin pran l pou serye. Men ou konnen, e trapè m ye, frè m. Ou konnen, menm si m ap bwè, lè w ap pale, fò w gen yon karaktè. Ou konprann non? M toujou met karaktè m deyò, ou konprann non, frè m. Lè m ap pale, e sa k fè moun yo vin pran l pou serye, wi, frè m. Men sa w t ap di, tout sa w t ap di yo. Paske m pa ri, lè m ap di sa m pa ri. Ou pa ri, ya. M pa ri, m serye, ou konprann? E sa fè moun yo, men moun yo monchè, moun yo ta gentan wè e manti monchè, pa vre monchè. Ou pa t janm serye, sa vle di ke gon bagay ke ou mansyone, gon bagay ou mansyone, ou di ou trè serye nan sa w ap di an. Nan sa m ap di an, nan sa w ap di an. Paske w si tèlman serye nan ton w ap di l lan tou, ou di ke ou arive fè sa pou li. Ey, chak sa m ap pale sajès. W ap wè karaktè m toujou serye wi. Ok. Ou konprann? Men o fon, li pa serye. Men o fon, li pa vre monchè. Sajès, ou wè si m te fè yon bagay, ou wè si m te fè yon bagay ansanm avèk madam nan menn. M pa t ap janm di sa frè m. Ok. Ou wè si m te fè yon bagay, ou wè fi, m nan koneksyon ansanm avè l, m pa janm di sa. Ou wè madanm mwen sajès, l ap viv nan menm peyi avè w. Pa gen moun ki janm konn vizaj madanm mwen. Bon madanm mwen, yo pa janm konn vizaj li frè m. Paske m pa vann madanm mwen sou rezo a, ou pa konprann non, pou mwen al pase ou ka di kèk bagay ki deranje ou konprann non. E la aprè m vin ap gade l tou, w ap wè m pa menm poste bagay la sou paj mwen. W al sou paj mwen, bagay Rutshelle la w ap wè m pa poste l. Ok. Ou konprann? E medya yo k al poste l, e pa mwen k poste l menm. M pa janm poste l. Eskiz la sèlman m mande sou paj mwen. Ok. Lè w ap ou di ke sa pa serye, paske ou tèlman ap pale, bon kote ou vin mansyone ou di te gen yon video maker. Video maker. Pa t gon video maker ou te site te renmen? Ali Motion, so Ali Motion men. Ali Motion, kounya la menm. Ali pandan m ap pale, ou konnen. Ali Motion tou vin nan tèt mwen, ou pa konprann non. Pandan m ap pale, Ali Motion, bon jan ansyen video maker mwen. E bagay chichi a, èske e vre? Bagay chichi a, m pa konnen bagay chichi a, a monchè. Non, non, ou di, non, ou di, non, paske, pa bliye ke, ou pale de 2 fi. Nou bezwen konnen premye dam nan. Ou la, ou la, nou vle konnen kesyon Rutshelle lan ou di e pa vre. Men se kesyon chichi a, èske l vrè tou? Non, bon m di w, sajès. Si Ali Motion gon relasyon ansanm ak Chichi, m pa konnen. Men men menm, depi w wè m di w m pa ta Rutshelle vre, sa vle di pou mwen menm, pa Ali Motion nan e pa vre tou. Ou pa konprann non? Ok, ok. Talè sajès la janm yo ap tonbe. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pran san w, pran san w, ranmase tout. On travay pou sa, on travay pou sa. Ok. Men kounye a la, 20 000 dola la, pa gen pwoblèm, jere tout bagay. Ou konprann? An menm tan, n ap met prensip a disiplin nan biznis yo tou. Ou konprann sa m di w la? Ok, frè m, ou di Rutshelle la l pa vrè, piblikman l pa vrè, Chichi a piblikman l pa vrè. Wi, pou mwen menm, pou mwen menm, pou mwen menm, pase, pase pawòl Chichi an tou travèse anndan pawòl Rutshelle la, sa vle di, link sa, li pa vrè menn. Mwen, mwen, pèp la pa ta sipoze ap pale epi l poste bagay sa. Non, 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 tande, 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 m vle w konprann, m vle w konprann. Pa bliye nan moman la ou gon hit nan lari an. Pa bliye sa. Ou gon hit nan lari an. Wi frè. Lè w site 2 pèsonaj sa yo ou konnen Rutshelle ki sa l fè dans la musique haïtienne. Ou konnen anpil moun lè y ap pale de Rutshelle yo pa pale de kalite a. Ou konprann? De kalite a, nivo atis lan ap travèse de jou an jou ap vann la culture haïtienne. Yo pa pale de sa. Yo plis pale de sèks, sa l te konn fè dans le passé, sa l te konn fè ke yo di. Nou menm nou pa gen prèv. Èske w konprann sa m ap di w la? Nou menm nou pa gen prèv ke yo di l te konn fè. Wi. Ou wè sa m di w la? Sa vle di yo plis vann imaj sa de Rutshelle ke yo ta vann imaj pozitif lan. Kounye a la, gen anpil moun tou, gen anpil moun tou, piske dapre lè dire, yo tou pran fè sa fè buzz, fè mizik, site non dam nan nan sans ki pa nòmal. Paske pa bliye, pa bliye, pa bliye, nou tout se yon manman k fè nou, right? Nou tout se yon manman k fè nou. Nou tout nou gen sè. Nou tout konnen an Ayiti, yeah, nou tout konnen an Ayiti, yo pa vle bay medam yo enpòtans nan sosyete a. Si nou menm, atravè nan mizik nou, n ap site non yo mal, se nòmal tou piblik lan, pa bliye w gon fanbase, pral jije w mal, selon sa w di. Èske w wè sa m di w la? Selon sa w di. Men kounye a la, blogè lage l, medya lage l, ou pa ka kont yo. Ou pa ka kont yo. Paske, pa bliye ou menm, ou se yon atis. Ou redi anpil pou fè yon hit. E hit la gen moun k asepte l, gen moun ki pa asepte l. Aprè hit ou an, m pa pral di w sa pou w fè. Ok. M pa pral di w sa pou w fè non, m pa pral di w sa pou w fè non. Men, bagay yo gen prensip e disiplin, gen de bagay ou pa dwe antre ladan l. Menm. Paske Rutshelle, kèlkeswa sa moun di de li, li reprezante youn nan figi dans la musique haïtienne. Èske w konprann? Kounye a la, ou menm, kisa w vle di pa la? Kisa w vle di a pèp lan? Kisa w vle di avèk fanatik ou yo? Eksprime w jan w vle, jan w vle, pèp la ap tande w. Sa se sa m ap di. Mil e mil fwa ankò m sot di l sou IG m nan. Mwen mande eskiz pou sa m te di an paske se pa vre. Paske Rutshelle gen pitit tou. Rutshelle gon fwaye. M fin ap kontwole tout sa yo menn. Aprè bagay la ap mache m di kèt mesye. Bagay sa ap mache menn. M di kèt. Ou konprann? Pandan tout nèg sou vibe yo, e tout nèg t ap vibe menn. Ou konprann? Pa gen youn non ki ka korije lòt nan moman an. Paske tout nèg t ap vibe. Youn nan nèg pa ka di yo ou fè tèl erè, pa korije misye ou fè tèl erè, pase tout nèg sou, tout nèg ap bwè. Ok, Fredly, Fredly ki tap fè entèvyou avè w lan, èske l pat rele w akote, kòm ou konnen Fredly se yon pèsonaj piblik li ye. Fredly, Fredly gen dwa, m pa konnen. Non, sorry, sorry, pou m di Fredly, m di Fredly, Fredly, yeah. Èske l pat rele w akote pou l te di w ok, ou sou vibe ou? W ap tande? W ap tande m? Èske l pa t rele w pandan w sou vibe ou an? Paske li menm li pa t sou vibe. Ke ou mansyone yon bagay ki. Men kijan bagay la ye Fredly, men kijan bagay la ye Sajès. Nou tèlman pale pawòl, pawòl yo pale vit tou, kòmsi cho Fredly an te gen yon ti pwoblèm nan kamera, kamera pede koupe bout pa bout, nou gen dwa fin pale yon pawòl la, li bout koupe, epi l koupe epi tou nou rekòmanse yon lòt pawòl. Sa vle di, Sitou nèg ap bwè, ou wè kijan yon cho fèt. Pase kamera misye yo e nèg ki te vin avè l yo pa t twò nòmal. Kamera yo pa t twò nòmal. Ou konprann? Se yon bagay ki fèt britsoukou, rapid, vit, vit. Ou pa konprann? Ok, ok. Se pa yon bagay ki ret sou li. Men sèl sa m ap mande sajès ankò yon fwa. Ou konprann? M ap mande eskiz menn. Respè. Eskiz, mil e mil fwa sajès. M koupe m byen ba. Ou wè si m ta wè Rutshelle? M ap met ajenou nan pye l, m ap bo l, m ap di l eskize l. Si m ta wè mari l la tou, m t ap eskize mari l la, m t ap di mari l la, yo, e pa vre menn, so pa panike, paske menm mari l la ka gen pwoblèm kote l ye a, mari l la gen dwa pa vle pale menn, men nèg la ka gen pwoblèm, m santi sa menn, paske, ou konprann non, m gen madanm tou frè m, lè yon nèg di yon bagay de madanm mwen mal, m konn gen pwoblèm menn. Ou konprann, m pa moutre sa sou rezo men m konn kriye menn, m konn kriye pou fanm sajès. Paske e lanmou li ye menn. Ou konprann frè m. Pou ou menm, ou pa gen pwoblèm avèk Fredly ki pa koupe pati sa, ou pa mete yon pawòl sou Fredly pou di Fredly se eksprè l fè oswa l te gen dwa koupe l paske l wè w sou vibe ou, ou pa gen pwoblèm ak sa? Monchè frè m, jiskaprezan depi yo jwenn aksè pou yo koupe l, yo ka koupe l. Non, tande sa m di w. Èske w pa gen pwoblèm ak sa paske w te sou vibe ou, ou di. Yeah, yeah, yeah. Li menm li pa t sou vibe. Lè w fin di l lan, ou pa gen pwoblèm ak sa tou fè ke lage l sou YouTube paske w t ap bwè. Ou pa gen pwoblèm ak Fredly sou sa. Ou pa gen pwoblèm ak Fredly sou sa. Non, men bagay la, paske bagay sa tèlman lwen, bagay de Rutshelle lan frèm li lwen anpil wi menn kòmsi nou tèlman pale de bagay bagay la jis nan mitan m pa konn kijan kòmsi bon se anndan bagay la yal antre yal pranl wi menn ou konprann menn. Ok sa vle di sa fè map diw sa paske m pa vle kòmsi si w di yon bagay nan entèvyou si nèg la fè entèvyou avèw tout sa wap di nan entèvyou an Ok, sa pa angaje l. Tande wi, tande, sa pa angaje l, tande. Sa pa angaje l, tande. Tout sa w di nan entèvyou, nèg la poze kesyon, ou reponn, sa pa angaje nèg k ap fè entèvyou a. Sa ka rive nan entèvyou a, m vle w konprann, si w ap bwè, ou nèg la vle ou pa gen kontwòl ou. Si l vle, tande sa m di w wi, si l vle, li gen dwa koupe pati, ou konprann sa m di w lan, ki yon ti jan parèt endesan. Ou konprann? Si l vle. Paske gen anpil atis k ap fè entèvyou, lè yo fin fè entèvyou avè w, moun k ap fè entèvyou a lage l sou YouTube, ou gen dwa panse nèg la se bòykote l ap bòykote w. Sa vle di nèg la li menm, travay li, se poze w kesyon, ou menm ou gen yon jan pou w reponn. Paske m pa vle kòmsi pou sa kreye yon kont, ou a pral di Fredly ou pat gen rezon pou l te lage l, Fredly pat di, pat di. E sa fè m ap poze w kesyon sa. M pa gen pwoblèm ansanm ak Fredly non, men m pa pral nan pwoblèm ansanm avè l, e kolòn mwen, se yonn nan nèg ki Ayiti la k ap ede m la menn, k ap pouse m anpil kòmsi pou bò kote pa l, li kanpe ansanm avè m, m respekte Fredly. Ou konprann non? Misye gentan lage l, bagay nèg la, bagay nèg la ap fè view, Bagay nèg la ap fè view, m paka di nèg la al siprime l. E m pa gen dwa pou m di nèg la siprime l tou. Pou m detwi paske sa nèg la ap fè a avè l li fonksyone. Ou konprann non? Mwen menm devwa pa m, se moute sou rezo a, erè k fèt la, m mande padon. Ou konprann? Sa ki vle padone m, ou padone m. Si w pa vle padone m, mèsi, m p ap fè erè a ankò. Respè. Ou konprann? Respè. E konsa. Mwen menm, patnè m, bon m di w pawòl, mwen menm, men kòman m ye. Men kòman m ye, m ap toujou di w sa, m ap toujou di w sa. Lè m te wè l, m te mande sa k pase Dimilòm. Ok? Se lòm nou ye. M di sa k pase Dimilòm. Pa gen moun ki gen dwa kontan, k aplodi sa k ap fèt la. Bon, men gen moun tou ki p ap dakò l. Men m te di sa k pase Dimilòm. Lè m vin rele w, m di sa k pase, ou di m a men kòman vibe la te ye, men kòman vibe la te ye. Bon, w arive di menm sonje w pa menm, menm sonje w pa menm sonje. Monchè, felisitasyon. Ban m met yon ti lwil pou ou. M ap met yon ti lwil pou ou, konn pou ki rezon? M ap met yon ti lwil pou ou ankò. Paske gen anpil jèn, lè yo fè yon erè nan lavi, yo kanpe dan di. Yo kanpe dan di, yo pa asepte tò yo. Ou menm ou konsyan, se pa moun ki fòse w di eskiz. Talè, talè. Anpil respè pou Miami Boy ki toujou ban m anpil konsèy. Li anba live la la, anpil respè. Paske misye konnen m son nèg ki saj, m respekte moun, e pa fòt mwen. Non, tout moun konn sa. Ok, m respekte sa. Mwen menm, m padone w papa. M padone w, Bondye padone w. M padone w. Mete lwil pou ou, paske w gen kouraj pou mande eskiz. Èvè jan, m toujou mande padon wi frè m. M son nèg ki saj anpil, ki respekte moun wi menn. Erè a depi m fè erè a m mande padon menn. Se pa fòt mwen, ou konprann non menn. E m pa kwè sa ap janm pwodui ankò paske m pa janm fè M pa janm fè erè 2 fwa, paske depi w al fè erè dezyèm fwa pèp la pral di esprofè. M pa janm konsa. Èske depi lè m nan channmas la, sajès, èske se pa premye erè m fè? Depi lè w tande zen sou mwen, èske se pa premye fwa? Premye fwa. M pa yon nèg ki renmen fè bòz. M pa yon nèg ki renmen fè bòz. M pa t kontwole sa kòm bòz menn. Se jis m ap bwè epi tou bagay la site. Li pa t dwe fèt, ou konprann non? Men eskize m. Si m te bezwen bòz sajès, premye nèg ki t ap poste l e men menm. M pa poste l. Anpil love pou ou frè m. Ke Bondye beni w, kenbe konsa, asepte tò w, n ap avanse. Ok, moun ki vle padone w, moun ki vle padone w, y ap padone w depi kounye a. Sa k pa vle padone w lan tou l ap pran tan, l ap pran tan, l ap konprann tou, tout moun ka fè erè, tout moun ka mande eskiz. Mwen son nèg ki difisil pou moun rayi m menn, paske m son nèg ki pa gen chans nan lavi menn. Ou konprann, se lapriyè fanatik ki toujou kenbe m menn, sinon yo t ap gentan manje m deja menn. Paske pa bliye sajès m pa gen manman, m pa gen papa k ap viv bò kote m menn, e mwen k ap batay a tèt mwen pou m fè degouden menn, pou m bat dlo pou m fè bè menn. Ou konprann menn? E men m k ap lite menn, m pa gen moun k ap ede m vre non sajès menn. Ou konprann menn? Fanatik mwen yo menn, avèk ou menm avèk Fredly Jean Baptiste, kèlke medya, Miami Boy k ap ban m konsèy menn. Ou konprann non? K ap ban m konsèy pou m avanse menn. E nou menm menn, m genyen menn. Se nou k paran m menn. Bon nou menm se e nou m genyen tou. San nou menm nou pa ka fè travay la. Mwen menm m plis genyen nou paske nou k paran m. Si m gon pwoblèm m ap al mande nou konsèy, m di nou kisa, kisa pou m fè mesye, kisa pou m fè. Paske m son nèg papa, mwen pa aji pou kont mwen. Mwen m renmen pale ansanm avèk gran pou gran ban m konsèy. Ou konprann non? Anpil respè. So erè a rive e pa fòt mwen. So sa pa pwodui ankò menn. Ou konprann non? Non, m dakò, m dakò. Bon, sa fè m apresye sa leson pran an. Ou gon bagay ou sot di la ki enpòtan. W ap pede fè erè, w ap pede mande padon. Moun p ap janm pran sa o serye. Ou fè yon erè, ou asepte. Epi ou wè rezo sosyo, e konsa yo ye. Yo, y ap mete w sou rezo sosyo. Y ap siveye tou, an menm tan y ap siveye w tou nenpòt ti erè w fè tou pou yo lapide w. Sa vle di frè m, m renmen w anpil, kenbe la menn 10 000 òm. Koulè danw, koulè flow, konprann anpil love pou ou m apresye w anpil ke Bondye beniw kenbe la paske w travay pou hit la ou te dim sajès m pral fè hit wi sajès m pral fè hit wi.